Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Miss Meprina. Mwen kontan pou m avèk ou yon fwa ankò sou chanèl pa w la, Konsèy Sante ak MJ. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou, pou n fè ti koze avèk ou sou sa ki gen pou wè avèk lasante. So, jodi a, se yon jou trè espesyal. Li espesyal pou mwen e pou ou, paske ou konn sa k fè sa? Paske Bondye fè mwen menm avèk ou gras, nou la toujou. So, nou kontan e nou rann onè avèk gran chèf la. So, ou konnen deja kisa m pral mande w. So, deja kòmanse al anba videyo a, w ap wè l make an wouj, subscribe oubyen abòne, silvouplè, tanpri, abòne sou chanèl la. Epi, peze dwèt gwo pous la, pataje chanèl la, peze notifikasyon an pou ka jwenn videyo yo chak fwa yo soti, pou ka konnen egzakteman chak kilè yon videyo soti pou jwenn notifikasyon touswit sou sa. Ok, so jodi a, li bagay yo yon ti jan diferan paske li still gen pou wè avèk lasante. Li still gen pou wè avèk lasante. But nou vle fè yon ti pale pou nou di w kèlke bagay ki enpòtan de bagay vaksen an, paske anpil moun ap poze tèt yo kesyon. Gen anpil moun ki pa vle pran vaksen an, konsa tou gen anpil moun ki pa gen pwoblèm avèk li, yo pran l. Men pou moun espesyalman ki pa vle pran li yo, nan lavi a, m se youn nan moun ki toujou di w sa, ou granmoun, ou fè sa w vle. So, pran vaksen an sipoze yon chwa pou ou, menm jan avèk tout lòt bagay nan lavi. So, si w pa vle pran l, akoz isit Ozetazini gon seri de lwa, gon seri de bagay ke w dwe konnen, si w pa konnen yo, lè yo di w, well, m ap revoke w paske w pa pran vaksen an, ou p ap konn kisa pou fè. So, se youn nan rezon ki fè nou te panse di w de twa bagay trè enpòtan, kat bagay ki trè enpòtan ke w dwe konnen si w pa vle pran vaksen an, si w pa konn bagay sa yo, ou ka end up pèdi djòb ou, e ki se pa yon bagay ke tout moun ka afford. So, premyèman, vaksen an, se, li nan anpil eta isit Ozetazini, yo kòmanse fè l yon bagay ki mandatory, kote ke ou oblije pran l, ou pa gen chwa. Men, konsa tou, akoz de ou gen dwa alèji a yon bagay nan vaksen, ou gen dwa gen yon pwoblèm sante, doktè w pa konseye w pran l, konsa tou, ou gen dwa genyen yon pwoblèm avèk, kòman m ta di, avèk lafwa w sitou, sa se yon gwo, gwo bagay li ye, ou gen dwa deside akoz de bagay sa yo, ou pa vle pran vaksen an. So, pou pa antre kò w nan twòp zen avèk moun nan travay ou, fòk gen kèk bagay fòk ou ka defann tèt ou, paske m toujou di w, se ou menm ki pi gwo avoka tèt ou genyen, pa gon moun ki ka defann li pi byen ke ou, ou konprann? So, se sa k fè, jodi a, n ap fè yon ti koze sou sa. Premyèman, m pa vle pou w nan panike kò w si ou ta nan yon state, pa egzanp, si w ap viv nan Kalifòni, kounye a la, m konnen w ap travay nan healthcare, m konnen ke l ap difisil pou ou, pou w ta rete kalm, paske an prèske majorite state la, tout state la mande fòk yon moun li pran vaksen an pou l ka travay. So, m konnen sa se yon ka ki difisil, men tou nan tout lwa ki egziste nan mond la, toujou gen yon eksepsyon. So, ann nou gade sa k ka fèt. So, premyèman, w ap pran pasyans. Pran pasyans, pa fè tèt ou cho, pran pasyans avèk sa k ap fèt la, paske se yon bagay ki fèk vini, se yon pwosès li ye. Youn nan bagay moun yo poko vrèman konnen tout detay de tout bagay, paske se yon bagay ki apèn gen 1 an konbyen tan la, ki poko menm gen 2 zan, so se yon bagay ki fresh. So, jiska prezan, anpil moun, nan moun ki ka pran desizyon sa yo, y ap wè èske se yon bagay yo oblije fè l mandatory oubyen èske se yon bagay ki ka just moun nan ka pran si l vle oubyen ki chwa moun nan genyen, ou konprann? So, tout jan de bagay sa yo, yo enpòtan pou konnen ou menm ki kote ou gad. Èske, youn nan premye bagay ou ka fè, selon ki maladi ou genyen, ou ka pale avèk doktè ou pou konnen èske ou menm ou kalifye pou pran vaksen an. Paske si ou pa kalifye pou pran, se yon bagay ki byen fasil, doktè w ap ba ou yon lèt pou fè konnen ke Suzanne pa ka pran vaksen an. Epi depi l fin di sa, se fini. Pa gen pale anpil nan sa paske doktè m di m pa ka pran vaksen an. Youn nan bagay ke y ap gade seryezman kounye a la, se ke si yon moun te deja genyen viris la, yo pa panse ke li oblije pran vaksen an paske li pa fè yon gwo diferans ak yon moun ki pran vaksen an avèk yon moun ki deja gen, ki te gen viris la deja, paske travay vaksen an pral fè a, akoz ou te deja gen viris la, li gentan fè travay sa nan kò w e yo panse sa k natirèl la ke w te pran dirèkteman pandan w te pran maladi a, li pi efikas pase vaksen an. Alò, se yon bagay ki nòmal, se tankou, pa egzanp, yon moun ki chita, li prepare yon dine, avèk tout engredyan ki frèch, ki soti nan jaden, byen frèch, li sot achte, konparableman avèk yon moun ki ale, l pran, l achte tout bagay yo nan kenn, ki gen preservative, ki pake, ki nan kenn depi syèk e dè syèk, li vin fè menm manje a, m garanti w, li p ap soti menm jan, youn ap toujou pi bon, l ap gen plis pi gou oubyen l ap pi anfòm pase lòt la, l ap gen plis vitamin tou, paske vitamin ki ap soti nan sa ki frèch la, yo pa pase mizè. So, se prèske menm konsèp la avèk yon moun ki pran vaksen an, avèk yon moun ki te genyen maladi a. So, li enpòtan pou mete sa nan tèt ou. Si ou te genyen maladi a, m kwè gen anpil peyi kounye a, gen anpil kote, yo ap gade sa seryezman. Tankou pa egzanp, nou gen Lafrans, gen yon seri de moun ki, yo gen lwa yo kounye a, si ou te pran viris la, yo konnen kò a kreye antibody pou viris la, so yo di ou pa bezwen pran vaksen an. So se sa k fè si ou te genyen anyen ki di ke ou te pozitif, kote ou t al teste a, si ou te janm teste yon kote, ou bezwen fè si ke ou genyen yon papye, yon bagay ki montre ke tèl dat, tèl lè, m te pozitif. So, mwen menm, mwen bon nan sans sa, m pa gen pwoblèm avèk pwoblèm, m pa gen bagay, m pa bezwen al pran vaksen an, paske mwen menm, mwen bon nan sans sa. Lòt bagay ankò ki enpòtan pou nou konnen, se ke konvèsasyon sa ke ou pral gen avèk doktè w la, se pa yon bagay ke ou ka fè nan telefòn, se yon bagay of course w ap bezwen pran time off pou al chita ak doktè w pou fè l konnen ke men kòman ou santi w, ou ta eksplike l ka a, ou konprann, eksplike l sitiyasyon an, e fè l konnen sa w ta renmen. Pa janm, pa janm, pa janm bliye oubyen regrèt oubyen feel some type of way pou mete feeling ou, sa w santi deyò. Sa trè, trè enpòtan paske sa k nan ou a se li ki enpòtan. Si w pa santi w konfòtab pou fè yon bagay, pa fè l paske w wè lòt moun ap fè l, pa fè l pou fè lòt moun plezi, men fè l paske se sa Meprina vle fè. Miss MJ vle fè tèl bagay, li fè l. Men l pa pral fè l paske, oh, m wè tout kowòkè m yo, yo pran vaksen an, yo pa gen anyen, oubyen m wè tout kowòkè m yo refize pran vaksen an. Paske nou chak nou nan yon sitiyasyon diferan. Kowòkè m nan, li gen dwa ka fè 6 mwa san ke li pa travay, bil li ap peye, pitit li ap manje, tout bagay ap okipe san pwoblèm. Mwen menm, gen dwa se 3 mwa m ka fè, gen dwa se 2 mwa m ka fè. Ou konprann sa m di w? So, m bezwen fè si ke tout sa m pral antre ladan l, mwen konnen èske m ka sipòte, ki valè tan m ka fè m ap sipòte tèl bagay. Otherwise, pito m kite entèl goumen nan batay sa pou kont li, mwen menm, pito m mete kò m yon kote m chita, oubyen m pran vaksen an, oubyen m chèche yon lòt travay, mwen chèche yon lòt altènativ olye pou mwen al met kò m nan pwoblèm. Men bagay ki pi enpòtan si ou rete Ozetazini, youn nan bagay ki pi, pi enpòtan ke ou bezwen konnen, se ke nan 1964, yo genyen yon act ki se act called Equal Employment Opportunity. Act sa, gras ak act sa, ou ka itilize l si ou di ou pa vle pran vaksen an, ou ka itilize act sa pou defann tèt ou. Menm avoka w ap kanpe avè w, paske ak sa a li gen yon pati ladan l si ou kwè, si dapre kwayans ou, ou pa vle fè yon bagay, yon moun pa ka fòse w pran l, e vaksin se youn nan bagay ki ladan l ke ou ka itilize. So, mezanmi m yo, sa se yon bagay m pa ka di w kòman, e sa yo enpòtan pou konnen dwa w. Sa vle di, kèlkeswa peyi ke w ap fonksyone, kèlkeswa peyi ke w ap viv ladan nan, ou bezwen konnen kisa ou ka fè, kisa ou pa ka fè, kisa lalwa pèmèt mwen fè nan peyi sa a, e sitou o sijè de vaksen an, èske se yon bagay m ka just rete m di m pa pran, oubyen m genyen bagay ki pou back me up, ki ka di ke, ok, dapre ak 1964 la, mwen deside m pa pran vaksen an, e pa ka genyen retaliation kont mwen menm akoz de sa. So, sa yo enpòtan pou konnen lwa e travay nan peyi kote w ap fonksyone a. Nou pa ka fini pou nou pa fè yon ti rale sou sa k ap pase sou variant la, sou variant Delta variant la. M konnen ou tande pale de Delta variant sa on ti jan twòp, men nou pa ka sispann pale sou li toutotan moun ap malad, toutotan moun ap gen pwoblèm, kounye a la m ka di w kote m ap fonksyone a, kote m rete a, nan zòn nan, lopital yo pa gen kabann pou mete moun. Sa se yon bagay ke nou te wè ane pase, nou pa t janm, janm, janm te swete pou nou te tounen nan sitiyasyon sa ankò, men malerezman se la nou ye. So se youn nan rezon ki fè ou oblije pran prekosyon. Gen anpil moun ke m te rankontre ki di, bon, mwen menm m pran vaksen, m pa gen pou m nan, ou pa bezwen, m pa gen pou m nan pèdi tan ap pede lave men m tout jounen, bagay fè men m vin gon pakèt kal ladan l oubyen whatever. So, nou pa ka nan pran eskiz ankò, paske sitiyasyon an vini grav, menm jan li te ye ane pase. M konnen nou tout nou sonje kòman sa te ye, pa gen nou youn ki ta renmen rive nan pozisyon sa a ankò, men malerezman nou pi pre l ke nou pi lwen. So, e variant sa li sitèlman kontajyez, li sitèlman ap mache rapid, li se sot nan moun sa al nan moun sa byen rapid. So, mezanmi m yo, mwen konseye nou pou nou tounen sou basic yo, tounen nan lave men an, tounen nan mete mask la, pa mete l anba nen w, mete l sou do nen w, paske se la ou ka pwoteje, se lè l sou do nen w. Si l anba nen w, w ap respire tout sa ki dan lè, li p ap fè anyen pou ou. M ankouraje w pou kontinye swiv chanèl sa, paske ou konnen depi w sou chanèl sa, w ap toujou jwenn de konsèy ki ap bon pou ou, pou sante pa w, sante pa tout fanmi an. Mwen di w yon gwo gwo mèsi dèske w te pase ti tan sa avèk nou pou nou te dyaloge sou sa ki gen pou wè avèk sante nou. E m swete jwenn nou trè byento pou yon lòt videyo parèy. Mèsi tout moun, a la pwochèn, e m swete w pase yon trè trè bòn semèn anba pwoteksyon le gran Jewova. Mèsi tout moun, babay.